Medam e mesye, m salye nou, se zanmi w sèvitè w Chrisnel Jeanty. E jodi a m pote yon nouvèl pou nou. Dizon mesye yon enfòmasyon men ki kapab gen yon aspè komedi tou. M konn anpil nan nou kapab pa rive kwè si reyèlman se yon reyalite. Men jan nou wè nan tit la se konsa l ye kote ke yo jwenn yon pwason mezanmi anndan dèyè yon nèg ki chita. Ann al gad ansanm pou nou wè. Bueno, nou konnen m pa renmen pèdi tan, bourik chaje pa kanpe, se enfòmasyon m pote pou nou. E m pa t vle sèlman di nou sa, se pou youn nan rezon ki fè mwen pataje paj jounal la ansanm avèk nou, yon jounal ki nan sid Ewòp la, ki se Sud Info Bi, kote ke nou ap gade tit jounal la, ki se yon òm ki gen 30 an ki plen doulè, e lè li rive lopital, se yon pwason yo jwenn e anndan e kolòn vètebral misye. E aprè e operasyon an, e lè misye kòmanse retounen nan li menm, lè yo ap kesyone misye, paske yo wè sa se yon bagay ki ineksplikab, misye fè konnen ke e se chita li genlè te chita sou pwason an, epi pwason an antre anndan dèyè l. Men kesyon m ta renmen poze tèt mwen, ki lajè dèyè nèg sa, menm lè misye ta nan metye, ta nan ti manje fèy li, jan nou toujou di a. E m pral montre nou kòmantè yo. Tout moun k ap fè kòmantè anba jounal sa a lechèl entènasyonal, e se vrèman anpil, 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 anpil plezi. Gen moun ki di se dejenere. Menm doktè a rive, doktè a trete misye, genlè ou pran m pou yon idyo. Kòman pou chita pou yon pwason fè antre anndan dèyè w pou w pa rann kont? Bon, m pa pral di misye pa rann kont. Petèt si misye nan ti metye li, pwason ap antre, li gen dwa santi l dous. Li p ap konnen si bagay la ta pral vin rive nan moman sa. Jan w ap gade la, mezanmi, se konsa yo jwenn yon pwason e 30 e anndan yon nèg ki gen 30 an. Se pa yon blag, sa se yon istwa ki pase nan peyi Lachin. Ane sa tout vini pou Lachin, kowona vini yon bò, men yon lòt nèg tou vini ansanm avèk yon pwason anndan dèyè li. Medam e mesye, se te yon plezi pou m te fòme nou. Pa bliye pataje e like videyo a.